Deja Frantz Elbé li menm li anndan enstitisyon an, ebyen se kawotchou k ap boule ebyen devan DG a, e zanmi entènot an nou swiv ansanm kòman sa ye, e la nou kapab wè gen kèk polisye ki kanpe devan baryè a, ebyen polisye sa yo zanmi entènot y ap obsève e sa ki ap pase a, men nou kapab swiv se polisye yo k ap revandike a ki mete drapo a a demi ma, vwala se polisye yo ki. Mezanmi les amours kòman nou ye kòman nou ye deja e sou zen sou chanèl zen pa nou nap jwenn tout enfòmasyon ki tonbe pou jounen an sak tonbe pou jounen an se Ariel Henry lapolis yo leve nan dada Ariel Henry pou touye Ariel Henry rezon lapolis yo pat dwe mouri konsa e se si lapolis yo yo kanpe lapolis yo kanpe yo di kisa Ariel ap fè avèk rès kò lapolis yo yo kanpe la pou yo touye Ariel rezon pou lakèl. Mezanmi ala tenten pou lave kay tè lapolis la kanpe an kounya ki kote Ariel Henry gad pèp la ka pran Ariel Henry nenpòt jan kounyea paske Ariel Henry pap gen sekirite ankò mezanmi sa map di mesye lapolis yo mwen pa di nou ke pou nou pa revòlte de sa ke nou bezwen men mezanmi nou pa ta dwe kraze aryopò Toussaint Louverture an paske li pa yon bon bagay sa pa yon bon bagay paske si ou nan tèt lapolis ou di mwens ou reprezante ou pa gen dwa kraze sa gen tan pa bon ok sa gen tan pa bon nou pa dwe kraze nou pa dwe kraze aryopò a mesye. Se sa sèlman m ap di nou. Apre sa mesye, nou byen reyaji. Nou byen reyaji mesye. Sof ke sa m ap mande nou, mesye, nou kenbe desizyon nou pran an. Paske san nou menm, p ap gen Ariel. San nou menm, Ariel p ap fè nenpòt bagay, nenpòt sa li vle, ou konprann. Se pou rezon pou lakèl la, mesye, nou kenbe moun nou ye a, nou kenbe desizyon nou pran pou Ariel ka sispann fè magouj, mesye. Ou konprann byen, yo pa peye nou, mesye, yo ap touye nou, yo ap touye lapolis, lapolis pa gen respè devan bandi, mesye. Waw, dyaspora bezwen al lakay yo, mesye, mesye, nou leve kanpe, mwen dakò avè nou. Mesye, mwen byen regrèt paske lapolis yo mouri nan eta sa. Ou pa ka lapolis, ou pral fè yon misyon, yo pa ba ou zam, yo pa ba ou okenn bagay menm ditou pou al fè misyon, yo voye yo ale de men ou kounye a, yo touye nèg yo, yo ap mande ranfò, yo pa ka jwenn ranfò, hein, hein, hein. Se yon derespektan sa ye, ou konprann? Se yon derespektan sa ye, mesye. Mesye, sa fè mal, sa fè mal. Sof ke se sa, se pandan nèg yo ap kraze tout, kraze èpòt Toussaint Louverture an. Paske Ayiti, mesye, nou deja konnen. Lè n ap kraze, mesye, pa gen moun ki pou refè l ankò, mesye. Mwen pa dakò lè n ap kraze bagay yo, mesye. Pa kraze bagay yo, sof ke, mesye, si nou an afè ansanm avèk yon moun, mesye, nou rantre, nou pran moun ke nou bezwen, mesye, ok? Tankou Ariel Henry nou t al rankontre a, jodi an pou nou te manje grenn je l, mesye, nou pa t mal fè l, mesye, nou te byen fè l. Men, mesye, kounye a sa mal anpil pou ke n ap kraze sa ke yon ansyen te fè. Apre sa, nou p ap jwenn bagay sa yo ankò, mesye. Se menm eta, wi, nou mete nou la avèk bandi yo, mesye. Se nan menm eta nou mete nou, wi, avèk bandi yo, mesye. Nou mal kraze bagay yo, mesye. Konprann? Nou mete nou menm jan avèk bandi yo, menm lespri, menm espri pa resevwa enfòmasyon, mesye. Èske nou tande byen? Nou tande byen? Sa vle di, bandi yo, yo menm, yo pa resevwa okenn enfòmasyon. Nou menm tou, nou mete nou nan menm eta avèk bandi yo, mesye. Sa fè mal, mesye. Sa fè tris, mesye, hein. Sa fè tris, mesye. Mwen nève, mesye. Mwen fout nève, mesye. Oh, oh. Hein? Mesye, nou al lekòl, nou resevwa 9 mwa, nou resevwa 9 mwa enfòmasyon, mesye. Hein? N ap aji mal konsa, mesye. Mesye, deja m di nou sa nou byen, byen fè. E deja tou, mwen di sa nou mal fè, mesye. Nou mal kraze bagay yo mesye. Konprann? Nèg yo ap goumen antre yo mesye. Men si nou antann nou pou nou fè sa n ap fè a byen mesye. Nou pa mal kanpe leve kanpe mesye pou nou mande ranfò, pou nou mande ekipman, pou nou mande abiman, pou nou mande dè cha mesye, pou nou mande dè elikoptè mesye, pou nou kapab mennen konba avèk bandi yo mesye, pou nou kraze bandi yo mesye. Men mesye nou mal kraze bagay yo mesye. Sa fè m mal e sa fè m nève mesye. Wi se vre. Non sèlman sa fè m mal pou polisye yo ki mouri a. E se sitou mesye, sa fè m mal ankò mesye, paske n ap kraze bagay yo mesye. Nou pa dwe kraze bagay yo mesye, ok. Wi se vre, tout nasyon, tout pèp, tout moun gen dwa pou yo revòlte, gen dwa pou yo manifeste mesye. Men nou menm Ayisyen, nou manifeste sòt. Nou manifeste enbesilman. Nou manifeste sòtman. Hein, mesye. Nou mal. Sa fè mal. Sa fè mal, mesye. N ap kraze peyi nou menm ankò, n ap kraze peyi a, mesye. Nou menm swadizan nou leta, nou chèf, mesye, n ap kraze peyi a, mesye. Hein, n ap kraze peyi a, mesye. Wi, se vre nou te pati dèyè Ariel Henry pou nou manje l, pou nou manje grenn je l. Wi, sa fè m kontan. Sa fè m plezi. Wi, nou te bezwen touye l vre, mesye. Sa fè m kontan, sa fè m plezi paske misye fè peyi a mal, misye ap ranmase kòb nan peyi a, li pa ka travay nan peyi a, li pa ka met lapè, lekòl, lekòl ap fèmen, mwen wè kot bandi ap rantre pou yo bat timoun nan lekòl mesye, pou yo met timoun deyò, pou yo fèmen pòt lekòl mesye, sa fè mal mesye, sa fè tris, hein, sa fè tris, waw. Waw ki peyi dyaspora pa ka al lakay yo. Tout moun ap mawon kite peyi yo. Hein? Moun nan peyi a pa ka viv alèz mesye. Antoulèka mesye abòne pou nou ka bay toujou plis enfòmasyon. Sa se chanèl Zenyèz pa nou. Abòne.